Malerezman, anpil fwa nan lavi, nou valorize de moun ki pa vo lapèn, pandansetan nou kite moun de valè ap soufri. Cheri, kote w prale la? Depi wè m t ap sòti. W ap sòti ou pa di m sa, bon si m pa kenbe w la w p ap di m anyen. Depi yè w te konnen m ap sòti, sa m bezwen di w m ap sòti ankò fè? Bon se pa dan mwen ye, depi avanyè mwen di w m bezwen pou n pale, bagay enpòtan cheri kounye a w di w ap sòti, w ap sòti kisa w pral regle? Chak jou w bezwen pou nou pale, m pa janm ba w di w anyen serye non. Oh. M pa konprann, kòman w ap trete m la? Mwen ki ba w enpòtan m ap regle, m pa ka ret kanpe mwen. Men cheri m bezwen w, fò nou pale. Kisa w gen pou di m? Anpil bagay m gen pou m planifye ansanm avè w, men se madanm ou m ye. Chak jou w di m w ap di m yon bagay, m pa janm wè sa w di m ki enpòtan non mwen menm. M gen bagay enpòtan m ap regle, sa w ap pale, di sa w di, sa w di rapid rapid. M prese. M prese madam, di sa w ap di a. Men cheri w te mèt ale, kòm ou gen bagay pou serye pou regle, ale. Ou pap di anyen? Kisa nou pral di la jan wap pale ou te mèt ale dakò nan pale. Ou pat gen anyen pou te di m. Ou wap kenbe m nan pale. Ti mesye. Woy. Frè, frè. A ki kè w kontan konsa? Se bèl mo silo. Sa k ap fèt? Mesye, ti mesye, e pa fòt mwen non k fè m vin al wè sa. Fanm lakay la wi menm kap domine konsa. Madanm ou? Ha? Yon fanm lakay la mwen konn madanm. Donk chak jou manzè gon yon prèch lap ban mwen, m pa konn se yon pastè li ye m pa konn. Li enpeche m viv. Pastorès li ye, lap preche. Kilè m avè nou la, mwen fout yo mesye. Alèz Si m pa avè nou la. Oh, kot byè pa m nan? Ah, m boule limyè wi. Nou konnen fò n te kite byè pa m pou mwen. Mwen ka pran pou deglase la tou. Byè cho k ap vin bwè. Mwen l ale. Sa k ap fèt? Sa k pase? Bon, konnen nou la n ap chile. E ba yo. Plezi l ye. Si nou pa la m mouri deja. Avèk fanm sa. Bro, ou konnen nap toujou la bro. Toujou, toujou. Se yon vye fanm pou kite. Se yon pou m kite? Bon, ou kite m? Se funny anpil wi bro. M kite manzè lontan men. Jis nan kay la men. Toujou la bro. M santi manzè se yon plen kwen. Kòman w fè konnen? On granmoun de menm lè. Ah, ti mesye, se plezi li ye. E viv n ap viv la. Plezi chak jou. N ap viv. Plezi chak jou. E viv vre baz. Mwen kite moun k ap byen strese w. Ou te dwe kite manzè deja. Bon, m di w, e jis nan kay la. M pa tout bagay nan kay la. Fout li deyò. Non, m pa bay m sòti. Kite l nan kay la. Mwen fanm li ye. Non, m pa mete l deyò. Ah, ou kite kay la? Yeah, m kite kay la. Te dwe fout manzè deyò. Mesye, prepare w. M ap vin sou nou. Prepare w. Pa gen cho. M konnen pou kote w yo menm. M ap vin sou nou. M pral byen pase ti mesye. Mèsi. M pa ka viv avèk strès sa ankò. Ebyen, n ap fè boutèy. Alèz. Pa gen rich pa. M ap vin sou la. Poze w, poze w. Oh Cheri, pou sou kanapè a m mete w kilè w gentan kouche atè sa a cheri hein? M santi m pi byen. Hein? M santi m pi byen. M pa fè yon ti konprès pou ou gentan kite kanapè a cheri. M pa santi m byen non cheri. Gade eta mari m Jezi. Oh cheri poukisa e atè w al kouche la? M pa byen. Oh Jezi. M pa fè yon ti konprès pou ou gentan leve pou kò w. Kite l la tande cheri, kite l la. Oh Jezi. M pa konn sa m fè ankò non Jezi. Woy sa m ta fè la Jezi. Oh, bon m al pran telefòn li an m al rele zanmi l. Hein? Bon pil zanmi sa w gen yo cheri sou telefòn ou y ap byen ede w. Bon m al rele yo. Jezi. M al rele yo. w la cheri. M oblije al kote w la. M rele zanmi w yo la. Men sa yo ka fè pou mwen. Mete men w la cheri. Oh Jezi. Madan Ti Blan, sa k pase? Sa Ti Blan genyen? M pa konnen depi kilè sa li, depi lè l fin sòti li antre lakay la, li pa bon, m al lopital ansanm avè li. Sa yo di w genyen? Jezi. Sa k pase? Sa Ti Blan genyen? Se li menm ki konn sòti, m pa konnen, li toujou di li gen bagay serye, m pa konnen, m pa konn sa l genyen. Sèlman, mis lan di konsa, si l ap touse, moun pa dwe pre l, men se madanm li m ye, m oblije. Sa k pase? Sa l gen? Moun pa dwe pre l? Men l fè tès, pa vre ki? M tande, kòman maladi sa, m tande l ap touse ou, kòman, tibèkiloz. Oh! Tibèk. Sa nou gen la? Tibèkiloz? Epa n ap avanse, kòman sa? Bon se zanmi nou li ye mezanmi. Mwen menm m oblije ret avè l e madanm li m ye. Li malad, ede m. Tibèkiloz wi ou di. Wi, men li. Pou n ede w. Men li ka trete. N ap vin wè Ti Blan. N ap pale nan telefòn. N ap rele w. Epa y ale. Mezanmi w ale wi cheri. Malerezman, anpil fwa nan lavi nou valorize de moun ki pa vo lapèn, pandansetan nou kite moun de valè ap soufri. Wi, se lè w nan malè pou w konn si gen bon zanmi. Ou te gen madanm ou, ou t ap inyore l pandan dè tan jis pou te kapab fè onè zanmi yo, jis pou te kapab bay tan ansanm avèk zanmi yo, jis pou te kapab plis prezan pou zanmi sa yo. Ou toujou ap inyore madanm ou, ou pa bay madanm ou tan, ou pa bay madanm ou valè, pafwa ou menm derespekte l akoz de zanmi sa yo. Ebyen wi, se lè w nan malè ou pral konn si w gen bon zanmi. Paske jodi an, kon w malad lan, kon sa grav lan, kon sa anpire nan men w, ou bezwen zanmi sa yo bò kote w. Kote yo. Men madanm nan ki te la depi dè tan ke w pa t bay valè an, madanm nan ke dèfwa ou souzestime a, madanm nan ke dèfwa ou blo l jis pou al pase tan ansanm avèk zanmi yo, ebyen jodi an se li menm ki kanpe pou ou. Jodi a nou vin di w, aprann bay sa k pou ou valè, aprann bay sa k ba w valè valè, paske anpil fwa moun w ap eseye konte sou yo, yo pa bezwen w, yo jis ap eseye pwofite de sa ke w gen. Men ou pral konprann sa, se lè bagay yo vin pa bon nan men w, se lè w twouve w nan yon sitiyasyon ki difisil, se lè tout sa w te genyen vin pèdi, se lè w malad, se lè sa w pral wè ke moun sa yo pa t janm bezwen w. Jodi a, nou vle w pran konsyans de eta w. Bay sa k nan men w lan valè, bay sa ki ba w valè valè, sispann viv pou fè moun plezi, paske pi ta ka pi tris, demen ou kapab fini pa regrèt.